Bon, poukisa w fè m sa menm? Poukisa w fè m sa? Ou ta sipoze pale ansanm avèk mwen nan yon fason ke m t ap tande w, m t ap konprann ou tou. Ou senpman rete konsa, ou fè afè w jan w jwenn. Ou fè afè w jan w jwenn. Bon, mwen menm, kisa m konnen m pral di nan ka sa? Hein? Kisa m konnen m pral di nan ka sa? Paske ou ta sipoze pale ansanm avè m anvan ou fè l, bon ou pa pale ansanm avè m. Hein? Ou pa pale ansanm avè m. Ou senpman fè afè w jan w jwenn. Ou fè afè w jan w jwenn. Mwen, m pa ta ka di anyen nan ka sa non. M pa te ka di anyen. Tou senpleman, sa m te kapab di w, konsèy m te kapab ba ou, se jis bat pou fè sa w ap fè a yon fwa. Se yon bagay w ap pran nan men nèg la. Pran nou fini. Mwen m pa ka di w anyen nan ka sa non. Otan ke zanmi. Se kounye a w vin di m sa, kounye a w vin pale ansanm avè m, m pa gen anyen pou m di nan bagay sa non. Se jis pale ansanm avèk li, epi li menm, l ap di w kisa pou w fè. L ap di w kisa pou w fè. Men, ou pa t ban m okenn dwa. O cheri, epa w di m pa t di w sa? Mwen te di w sa wi, se ou k pa t tande, men mwen te di w sa. Lè m t ap di w sa, ou menm pa t rete sou mwen. Ou pa t rete sou mwen, epi m te annik tou vire do m m ale. Lè m rive lakay la, m te rele w nan telefòn. Lè m t ap pale ansanm avè w ankò, ou pa okipe de sa m t ap di w la. Ou pa okipe de sa m t ap di w la. Ou jis rete pou kò w, ou pa t di anyen. Men se pa t fòt mwen tou. Si ke se jodi a mwen vin rele w, mwen vin pale ansanm avè w, san si ke m te vle w konnen. Si m pa t vle w konnen menm, m pa t ap di w anyen menm. M pa t ap di w anyen menm cheri. Men w pa bezwen di anyen. Bon w konnen se zanmi m ou ye. E zanmi m ou ye, e fòk mwen te di w sa. Fòk mwen te di w sa, bon se avè w m konn mache, e se ou k konn di, ki konn pote konsèy pou mwen. Kòman w ta fè panse pou m pa ta di w sa? Fòk mwen te di w sa kanmenm. Fòk mwen te di w sa. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Dakò? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, tande. Si toutfwa. Ah bon, se sa. M pa gen pwoblèm ansanm avè w, tande. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. An tout jou ou te di konsa pou mwen te vin kote w la. A di se repons sa ke ou te gen pou te di m. A di se sa ke ou te gen pou te di m menm. Ebyen, mwen pa gen pwoblèm ansanm avèk ou non. Men, pa gen pwoblèm. Ou menm ankò ki di m nou p ap ka ansanm. Men, pa bliye, lè ke ou te ansanm avèk mwen, se pa t zanmi an ki te di ou pou nou te renmen. Se mwen ansanm avèk ou ki te met tèt nou ansanm. Nou te renmen. Si jodi a, ou chwazi, ou di ou p ap avèk mwen ankò, mwen p ap bay tèt mwen pwoblèm non. Mwen ka bay tèt mwen pwoblèm 2 jou, 3 jou, men 4 jou a, m ap gentan ranplase avèk yon lòt kanmenm. Men, ou menm, w ap pi mal wi. L ap difisil pou jwenn. M pa bezwen ba w ki rezon ki fè mwen di sa. Bon, mwen anfòm, gras a Dye. Mwen anfòm, mwen anfòm. Bon, lè w rele m yè swa, e se nan lari m te ye. Se nan lari m te ye. Si w t ap byen tande, fòk ou te tande kòman m t ap pale ansanm avèk ou, paske m te nan lari. M pa t kapab pran apèl la pou m te kapab pale ansanm avè w. E sa k fè m te di w, m ap pase kote w demen maten bonè avan m al travay. Paske kote w wè m di w sa la, se travay m pral travay. M gen yon rès travay m te kòmanse pou yon nèg, se fini m pral fini rès travay la. M pral fini rès travay la, apre sa pou m ka pase kote w. Pou m ka pase kote w. Anben, pa gen pwoblèm non. Piske ou di sa, pou m vin fin fè l pou ou, e tout moun k ap di sa. Mwen, kote m pase m travay pou yon moun, travay la toujou soti byen. Li toujou soti byen. Ebyen, se poutèt sa ki fè m toujou di, lè m fè yon travay, se pou m toujou pran san m pou m fè travay la pou moun nan ka renmen m, pou moun nan ka toujou rele m vin travay. Ebyen, se sa l ye menm. Se sa l ye. Pa gen pwoblèm non. Non, e pa sa pou di non. E pa sa pou di. Èske m pa rele w vin lakay mwen pou m pale ansanm avèk ou? Mwen rele w pou m pale ansanm avèk ou. Men chak jou lè m te konn poze w kesyon, kisa w te konn di m? Ou te di m non, o, ou renmen m se vre, men mwen menm m p ap ka ansanm avèk ou paske manman m, papa m, fanmi m ap ban m pwoblèm. Anben, si ke ou te di yo t ap ba w pwoblèm, ret ansanm avèk yo. Ret ansanm avèk yo. Men mwen menm, m ap toujou jwenn youn kanmenm. Afè w di konsa, w ap jwenn lòt pou ranplase a. Enbyen, poukisa w pa chache l depi kounye a? Se pou w di konsa ke w te gentan genyen l, men pa di konsa w ap chache youn kanmenm pou w ranplase. E pou w di w te gentan genyen l, se sa pou w met nan tèt ou wi. Met sa nan tèt ou pito tande. Pa vin pase pa anba epi. O, pitit, sa m konnen nan bagay sa w ap di m nan? M pa konn anyen non nan bagay sa w ap di m nan. se jis mwen te wè ti pitit la sou wout la. Epi mwen menm, mwen te sou wout la tou. Men, sa pa vle di m rekonèt li pou sa non. Li te salye m, mwen te salye l tou, paske mwen wè l pa yon move timoun e li gen bon jan. Ou gen rezon di w renmen l lan, paske depi l wè yon moun, li toujou salye l. Li pa janm pase sou yon moun pou l pa salye l. Li toujou salye moun. Ebyen, sanble se pou sa k fè ou renmen l. Paske li vrèman gen bon jan. Monchè, ta sanble si l ta vin mennaj ou vre, w ap tou gen yon bon madanm wi. W ap tou gen yon bon madanm wi. Men, li pa t konnen afè bagay Samy an. Si l te konnen afè bagay Samy an, ou p ap bon non. Li ka menm voye w anlè, li pa atrap ou.